Depi w tande klòch sa sone, ebyen aprann avè m antre lakay ou. Ayisyen aletranje, patou dan lemond, ebyen nou salye w trè fò, nou salye w ou menm ki toujou pran ti tan pou sipòte travay sa, ou menm ki toujou pran ti tan pou kite yon kòmantè anba videyo sa, k toujou sipòte nou, nou di w anpil mèsi, ebyen nou rejwenn ou touswit la ankò avèk yon videyo ki vrèman enpòtan, fò n di w nan moman n ap pale avè w la, anpil dega k ap fèt nan Repiblik Dominikèn. Kite m di w siklòn sa li menm li pa jwe ditou, anpil dega, anpil poto limyè, anpil kay kraze, anpil dega fèt. Ebyen, san pèdi tan, kite n fè w swiv kijan gras avèk konpatriyòt sa a ki se Willy te pèmèt nou ap viv kijan tout sa te ye, kijan sa t ap pase anndan vil pwovens sa li menm ki se Hato Mayor de Rey. Ebyen, san pèdi tan, te n fè w swiv kijan sa te ye li menm, kijan Willy menm li t ap fè nou viv kijan sa te ye. Fò n di w nou pa lakay nou la aktyèlman la, nou rejwenn nou nan lari, ebyen n ap fè demach pou n wè kijan nou te ka fè w viv kijan tout sa te ye nan Repiblik Dominikèn. San pèdi tan, ann swiv, ann pa pale twòp, ann swiv kijan sa te ye, rete branche avèk nou. Mèsi, mèsi Rony Charles. Ebyen se jan l te ye, moun jan nou kapab konstate sa, ebyen siklòn Fiona li menm ki rankontre n kounye a la aktyèlman nan pwovens Hato Mayor nan Repiblik Dominikèn, kote ebyen gen deja anpil dega fèt, anpil dega, anpil pye bwa, anpil poto limyè atè, ebyen jan nou kapab konstate nan imaj sa n ap gade la, ebyen se pa de dega ki ap fèt aktyèlman nan pwovens Hato Mayor. Deja, ebyen pwoteksyon sivil, ministè anviwònman, ministè gouvènman, ebyen yo deja, ebyen nan lari pou jwenn yon solisyon avèk ebyen dezas ebyen ki deja fèt ebyen nan pwovens Hato Mayor. E gen lòt zòn tou jiskaprezan, donk n ap kontinye e travay sa ke n ap fè a, kote gen anpil moun jiskaprezan ki nan lari, e gen kote tou gen moun yo se nan lekòl, legliz, yo oblije ebyen al pran refij yo paske sa vrèman vrèman grav, li vrèman dwòl nan pwovens Hato Mayor pa rapò ak dega siklòn Fiona li menm l ap fè. E jan ke ou konn sa, Rony, n ap kontinye avèk travay sa n ap fè a. E pandan sètan w ap gade nan tout vil la la, e aktyèlman nou menm nou nan yon zòn ki rele Las Malvinas, e nou sou yon plas piblik. Jan nou kapab wè nan imaj yo dèyè do m nan la, n ap wè ebyen tout plas la nèt li menm li deja bouche avèk ebyen pye bwa ki kase, e n ap wè menm mwen menm donk e van vrèman ap frape fò ebyen pa bò isit. E n ap fè w konnen kontinye avèk nou paske n ap kontinye travay sa a n ap fè a. Pandan se tan n ap retounen nan estidyo a avèk ou menm Rony Charles. Ebyen dakò, mèsi, mèsi anpil Willy. Ebyen n ap tann ou wi la, n ap tann ou. Jan n te di w talè, anpil lapli ap tonbe, w ap gade kay sa, w ap wè jan kay sa ou gade la, li te gen moun ladan l, w ap wè kijan tòl kay sa li menm li deja atè yon bò, epi kay la kanpe yon bò. Se bagay tèrib. Ebyen an nou kontinye avèk Willy, san pèdi tan. Wi, medam ti mesye, mèsi paske ou te kontinye ap swiv nou. E jan ke nou te pwomèt ou sa, n ap kontinye avèk travay sa. Bon, aktyèlman nou rankontre nou, donk nou nan, ebyen, La Rotonda, La Rotonda ki se antre, ebyen, pwovens la ki se Hato Mayor. Donk lè moun soti nan kapital la, ou kapab antre pa bò isit. Oubyen si moun nan soti nan lòt pwovens, ebyen, vwazen ki rele Seibo tou, kapab antre pa bò isit. Ebyen pou kounya la nou anfas yon magazen chinwa, e ou kapab wè l, magazen sa li menm li rele La Rotonda, e jan w ap gade l la ou kapab wè kalite dega ke ebyen siklòn Fiona li menm li fè, w ap wè vit ki pete, w ap wè pòt kraze, w ap wè se pa de dega ki fèt, ebyen nan jou jodi lendi, jodi lendi sa, donk ebyen se pa de travay ki fèt, donk w ap wè vit pete, w ap wè pa de dezòd ebyen ki fèt, ebyen de dega. Ebyen siklòn sa fè ebyen nan plas sa ebyen ki se Plaza La Rotonda ebyen ki rankontre li menm nan antre ebyen pwovens ebyen Hato Mayor. Donk nou espere kontinye avèk nou, donk pa ale paske travay sa ke li menm l ap kontinye. Ebyen mèsi anpil, mèsi anpil Willy. E nou k ap gade nan videyo sa la, jan n ap gade a, n ap wè kay sa se yon kay li menm, n ap wè tòl ki te kouvri kay sa atè sou kote kay la, se pa pou di w yon fèy tòl soti ou de fèy tòl, kay la konplètman dekouvri, sot tonbe atè, epi nou wè kijan bagay yo ye. Sa vle di se pa ti dega, anpil dega, gwo biznis pran baf. Ebyen, an nou kontinye donk, an nou kontinye avèk Willy k ap fè w viv kijan sa ye. Medam ti mesye, mèsi, mèsi paske. Ebyen, jan ke ou t ap gade sa, e jan ke nou t ap apresye nan imaj yo, dega siklòn Fiona li menm, li fè pa bò isit an Repiblik Dominikèn, espesyalman nan lès, ki se nan pwovens a Tomato. Nou panse ke, donk, nou kapab satisfè. E jiska prezan, nou wè tankou jiska prezan gen anpil, byen vye bwa ki nan lari, gen anpil poto ki atè toujou. Leta li menm, li gentan ap travay imedyatman avèk yon plan ke yo menm, pou yo bay yon repons pou yo kapab rive ak yon konklizyon, donk, avèk sa ki gen pou fèt, ebyen, pa rapò avèk, ebyen, netwayaj ki gen pou fèt nan tout ri yo, ebyen, pandan jou sa yo. E deja, e lekòl la, e minis edikasyon te deja anonse ke lekòl la, li menm, li rete pou ouvèti l fèt, ebyen, mèkredi, ebyen, k ap vini an, mèkredi pwochen. Ebyen, ministè travay la tou, li menm, li te gentan di ak tout prezidan, yo te gentan di, donk, pou jodi lendi a, pa t ap gen travay pa rapò avèk enpak ke siklòn nan li menm li te kapab fè, ebyen, pa bò isit Sendomeng. Men jan nou kapab wè l la, men bagay yo vrèman, vrèman terib, imaj yo vrèman terib, anpil dega fèt, anpil van fèt. Bon, nou panse, ebyen, nan yon ti tan ankò, nou kapab retounen si nenpòt jan sa ta ye pou nou kapab ba w plis enfòmasyon. Mèsi, se te Willy Arisma ki t ap enfòme w. Mèsi. Ebyen, mèsi anpil Willy. M panse jan w di l la, nenpòt sa ki ta genyen, fò n di w siklòn nan li menm l ap kontinye fè wout li, siklòn nan poko pase. Ebyen, nenpòt sa k ta genyen, n ap fè w viv li e nou kab remake la ki kantite, ki jan poto limyè yo menm yo kouche atè a, bouche tout wout yo. Men youn nan bagay ki fè nou plezi, e nan mwens e 15 a 20 minit aprè lapli a te fè yon ti kalme, pou n di l konsa, ebyen, tout desizyon te deja pran, ebyen, ou wè kijan e lameri li menm li te deja pran tout e desizyon li, ebyen, pèmèt retire tout bagay sa yo, fil, eksetera, ebyen, pou machin osinon pou motosiklèt te ka kontinye sikile. Ebyen nou apresye sa anpil nan yon ti tan gen kote nou te pase wout la te konplètman bouche ebyen nan yon ti tan lè nou pase ankò sa a nap wè se sou wout nasyonal la nou te ye la nap wè kijan wout la menm li danjere paske nap wè kijan poto limyè yo menm yo tonbe bouche lari a anpil dega anpil dega. Ebyen nap kontinye nenpòt sa ki ta genyen jan Willy te deja dil avè nou nenpòt sa ki ta genyen nap fèw jwenn ni sou paj sa ki se aprann avèm nan ou menm ki pat ko abòne abòne y pataje videyo a wap pèmèt yon lòt zanmi yon lòt fanmi antre nan e sou paj sa pou kontinye fè travay sa avanse ou menm ki fèk vin jwenn nou nan fanmi sa nou diw byenveni. Bienvenue, pa neglije kite yon kòmantè anba videyo a pou di kisa w panse. E m pa ta swete yon bagay konsa pase lakay. Nou konn jan bagay yo ye, m pa ta swete yon bagay konsa pase lakay. Mèsi anpil ou menm ki te la avèk nou, ki te pran san w, ki t ap swiv kijan sa te ye. Nou kite w, nou panse n ap rejwenn ou nan yon lòt videyo. N ap gen chans rejwenn ou nan yon lòt videyo. A la pwochèn, e ke Bondye beni w. N ap rejwenn ou nan yon ti tan ki pa twò long. Bye.